se Smith Casamajor de Casa Picture Production. Kote ke mwen reyalize nan anpil bagay nan makèt ayisyen an. Kote ke mwen sòti nan Tonton Dezirab, fè yon pati nan Tonton Dezirab, kote ke se mwen menm ki doktè an nan Tonton Dezirab. Tout moun konnen depi w di doktè a, ou konnen se Smith Casamajor. Kote ke ankò nou fè yon pase nan Baby Love. Konnen Baby Love, pwodisè pèp lan, kote mwen jwe Refijye sou lalwa, Dyaspora 100 dola, Li se manman m, epi elatriye. Kote ke kounye a la Smith Casamajor, mezanmi, n ap gade la, kounye a la, se pwodisè pa nou. Kote l ap travay pou nou trè di. Kote li ban nou Remò 1, Remò 2, li ban nou pasyans, li ban nou pasyans. E pèp la, m ap di nou, sipòte mwen, e nou konnen mwen m s on nèg, pou m di nou, m sòti Matisan, nan Leclerc, e mwen fè yon karyè, mwen te lekòl Moïse Louverture, de Moïse Louverture, epi mwen te Saint-Louis de Gonzague. Apre sa, mwen tèmine etid mwen, mwen antre isit Ozetazini, e tout moun ap gade kounye a la, mwen pa t janm gen nan tèt mwen pou m te vin yon pwodisè, yon moun k ap fè fim. Men, nan lavi, ou pa janm konnen ki kote ou ka rive. Men kounye a la, mwen menm kounye a la, Smith Casamajor, m di nou, se pa nou m ye. Men m gen fim sa a ki soti la kounye a la ki rele Désobéissance. Sa se fim sa a ki fèk sòti la, kote tout moun ap tann fim sa a, e kounye a la, li nan store a kounye a la. Désobéissance, se pa nou, mande nou pou nou sipòte mwen, achte fim nan, epi lè sa, pa achte kopi, achte orijinal. Depi n achte orijinal, lè sa nou sipòte Smith Casamajor pèsonèlman. Bon, Désobéissance, se yon fim de fami. Yon fim kote tout fanmi kapab chita pou yo wè avèk pitit yo. Désobéissance, se yon fim kote yon papa ap travay di, paske li gen 2 pitit an Ayiti. Men tiye l rache li pou l wè si timoun sa yo te ka antre isi pou te kapab gen yon lavi miyò. Epi lè timoun sa yo antre isi, li mete timoun sa yo chita, pale avè yo, mennen yo legliz pou l wè si ke l te ka gen yon chanjman nan lavi li. M di w, 1 an aprè, timoun sa yo vin deraye, voye papa yo nan prizon, mete dèy nan fanmi an. Se fim sa ki rele Désobéissance, se yon fim pou nou tout wè. Se sa k fè Smith Casamajor, m p ap travay pou m fè tèt mwen plezi, men m ap travay pou m fè nou plezi. Movie Lakay, se li menm k ap ban nou tout movie ki genyen, tout anbyans, tout zen ki genyen nan moman an. E pwojè sa, konbyen tan ke sa pran nou pou nou reyalize l? Bon, sa se yon fim kote ke nou choute li sou fim, nou choute li sou HD, e nou pran 1 an pou fim sa soti deyò kote l soti la kounye a la. Men èske nou reyèlman ke nou satisfè de sa ke nou gen nan men nou aktyèlman? Egzakteman, nou si tèlman satisfè, e sa k fè avan ke fim nan sòti, nou pase l Boston, nou pase l Miami 2 fwa, nou pase l Georgia, nou pase l Sen Maten, nou pase li Bahamas, nou pase li ankò nou pase li Orlando. Sa k fè ke nou fè tout moun gade fim nan avan li sòti. E nou pran kritik, e nou gade tout kritik, epi nou satisfè de sa nou fè a. E nou pa di ke ou pa ka ban nou kritik nou, lè w fin gade fim nan. Si w wè yon bagay manke ladan li, e nou still ka rele mwen. Ok, aktè yo, nou gen aktè ki jwe fim sa, nou genyen Marguerite, kote nou tout konnen nan Tonton Dezirab, ki jwe yon gwo wòl nan fim sa, ki rele Janine, e nou genyen Cassandra bèl atis, konnen ki pase nan Tonton Dezirab, ki jwe, ki danse mizik avèk Charlot, epi Jean, anpil atis, kote ke Cassandra bèl atis fè anpil bagay. Epi nou gen ankò King Maya ki yon chantè Chachou Boys, e nou gen Chami M ki pase nan fim nan. Epi nou genyen ankò 2 pitit mwen yo, sa se Spider Casamajor, sa se pitit mwen, espesyalman se pitit mwen ki jwe fim nan. Epi nou genyen anpil lòt aktè ankò ki pase nan fim sa. E mwen di nou gade fim nan, epi rele mwen, epi di m sa nou. O nivo de staff, de moun, kòmsi metè an sèn, e ki, èske aprè de aktè ke ou jwe ladan, èske ou fè lòt travay anndan movie an? Egzakteman, antan ke mwen menm ki jwe fim nan, mwen mete mizansèn, e mwen direk, mwen pandan ke mwen gen Chami M, li se direktè fim nan tou pandan l ap choute tou, epi li se direktè tou, epi m gen Marguerite, Marie Alma Casamajor ki direktris fim nan, nou gen Cassandra bèl atis. Lòske n ap choute, mwen menm espesyalman, se li menm ki dirèk fim nan tou. Nou tout nou gon se yon crew nou ye ki travay ansanm pou nou reyalize sa w wè k reyalize la jodi a. Bon, pou jèn kounya la, ki ta renmen antre nan sistèm nan la, ki ta renmen antre nan makèt lan, kòm mwen menm jodi an la, m gen dwa la, demen si Dye ve se pitit mwen, oubyen pitit Frantz, oubyen pitit Kenòl ki kapab vin pran mayèt la. Sa sèlman m ap di nou, mwen menm, m kontinye, m ap travay, men m ta renmen nou menm jèn k ap leve la kounya la, pran sa o serye, ale lekòl, epi pran edikasyon, demen pou nou kapab vin tounen yon gran pwodisè pou m te kapab wè nou Hollywood demen si Dye ve. Menm lè m pa la, men foumi ap ban m nouvèl, paske mwen konnen m ap fè travay la kounya la, demen se pou nou. Bon, sa nou bezwen kounya la, nou bezwen tout pwodisè mete tèt ansanm. Ann pa fè medyokrite. Paske gen anpil moun ki a yon ti kamera nan men yo, yo di y ap fè fim, y ap fè fim, men lè fim nan sòti, ou pa wè anyen k serye ladan l w ap gade. M ta renmen moun yo gen yon istwa ki byen detèmine, pa just parèt pran zanmi w, pran fanmi w di nou pral fè fim, just konnen sa n ap fè a avan ke nou fè yon fim pou nou mete l deyò, chèche de twa moun ki gen konesans, fè yo gade fim nan avan pou mete l deyò, paske fim afriken an anvayi nou, sa k fè sa, yo di lè y ap gade fim afriken an, yo gade swa fim afriken an, men nou menm nan fim pa nou yo gen twòp sèks ladan li. Ann wè si nou kapab amelyore afè sèks ki anndan fim nan, pou moun ki gen fanmi yo, ki gen zanmi yo, pitit yo, pou kapab pran yon leson anndan fim nan.